Salut tout moun, n ap di w byenvini sou chanèl Info Plus Tube la pou yon lòt videyo. N ap di mèsi a tout moun ki abòne ak kanal la e n ap bat yon gwo bravo ak tout moun k ap gade videyo sa ki pral abòne kounye a menm. Jodi a, mwen pote pou ou top 10 meyè pafen ou kapab fè yon fi oubyen madanm ou kado. Jan yo toujou di l, yon sèl gout pafen sifi pou abiye yon fanm. Poutèt sa, lè w ap chwazi yon pafen pou mennaj ou oubyen pou madanm ou, li mèt pou manman w tou, ou pa dwe presipite ni chwazi yon pafen ou pa konnen. Se poutèt sa, nou pote 10 meyè pafen sa yo pou w kapab konnen ki chwa pou w fè pou moun ou yo. Abòne ak kanal la paske lòt semèn n ap viv avèk anpil prim pou fanatik yo. Avan ou gade videyo a n ap envite w gade kòman ou kapab abòne ak chanèl la. Jan m te di l nan entwodiksyon videyo a, jodi a mwen pote pou ou 10 meyè pafen ou ka fè yon fi kado. Nimewo 10, Flower by Kenzo L'Audacieux. Pafen sa a n ap gade nan videyo a vini nan lane 2000. Depi lè sa a, se youn nan pafen ki plis vann nan mond lan. Se yon pafen ki fèt a baz de violette de parme, dobefin sovaj ou de kasi. Pafen sa a koute omwen ant 80 ak 100 dola US, sa pral depann de peyi w ap viv la. Nimewo 9, Olympea Legende de Paco. Se yon pafen ki sòti an 2015 ki fèt a baz de vaniy. Yo rele l la déesse audacieuse. Li gen yon pri ki fikse ant 90 ak 120 dola ameriken. Sa pral depann de nan ki peyi w ap viv la. Nimewo 8, Yves Saint Laurent Black Opium. Se yon pafen ki fèt ak plizyè melanj de sansasyon fòt. Anpil moun konsidere l kòm pafen pafè pou les femmes affirmées et glamour, sa vle di fanm ki genyen on ti laj avanse. Li gen yon pri ki fikse anviwon ant 100 ak 150 dola ameriken, jan n toujou di l la, sa pral depann de nan ki peyi w ap viv la. Nimewo 7, La vie est belle de Lancôme. Se youn nan pafen ki plis popilè nan lis la. Se yon pafen ou kapab mete pou tout okazyon. Li gen yon pri fikse pou pi piti ant 110 ak 160 dola, jan nou toujou di l la, sa pral depann de nan ki peyi w ap viv. Nimewo 6, Libre d'Yves Saint Laurent. Trè resan paske se yon pafen ki vini an 2019. Li gen yon tandans inisèks, sa vle di ni fi ni gason ka itilize l. Li gen yon valè ki estime ant 120 ak 170 dola, sa pral depann de nan ki peyi ou sitiye w la. Nimewo 5, Joy de Dior. Se yon melanj de tout pi bon flè yo. Li trè koni kòm yon pafen sansyèl, trè feminen e pwente esansyèlman vers le plaisir. Li gen yon pri ki estime ant 140 ak 190 dola ameriken, sa pral depann de nan ki peyi w ap viv. Nimewo 4, La Belle de Jean Paul Gaultier. Se yon sipèb kolaborasyon de pwav vèt e de vaniy ki bay yon sipèb pafen. Li trè renome pou iltra sansyalite l ak iltra feminen l. Li vann sou mache a pou ant 150 a 200 dola ameriken, sa pral depann de nan ki peyi w ap viv. Nimewo 3, Coco Mademoiselle de Chanel. Kreye an 2001, pafen sa se youn nan pafen ki sedwi plis fanm chak ane, sa ki fè siksè li. Men, li plis konvyen esansyèlman aux femmes mûres, sa nou kapab di nan langaj pa nou, fanm ki aje. Pri li se ant 150 a 200 dola ameriken, sa pral depann de nan ki zòn w ap viv. Yon pafen konsa, nou ka di li pa twò chè pou valè li avèk pou kalite l. Nimewo 2, L'Interdit de Givenchy. Trè feminen e ekstrèmeman rich, pafen sa a ta pral kreye gras ak yon rankont de Hubert Givenchy e Audrey Hepburn, kote aktris la te mande pou Uber fè l kado yon pafen. E an menm tan, yo ta pral komèsyalize pafen sa ki gen yon pri sou mache a fikse de 70 avèk 220 dola US. Nou ka di se yon pafen pri a trè abòdab an fonksyon de kalite l avèk de popilarite l. Nimewo 1, Idole de Lancôme. Avèk pafen sa, la maison de Lancôme deside plase la féminité et le romantisme au-dessus de toute inspiration. Yon pafen ke tout tip de fanm ka mete, se yon pafen ki pote frechè avèk konfò lakay tout fanm. Pafen sa gen yon pri ki evalye ant 180 avèk 250 dola ameriken. Mèsi a tout moun ki gade videyo a rive jis nan bout li. Nan tout pafen nou sot site la yo, ou pa ka pa jwenn youn ke ou konnen mennaj ou, madanm ou, manman w oubyen sè w ap renmen. E jan w wè l la, pri yo trè pwòch. Kidonk, chwa a rete avè ou menm pou konn kiyès w ap chwazi pou w fè moun ou an plezi. Pa bliye abòne ak kanal la epi aktive bouton notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste. Mèsi, a la pwochèn.